Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gad videyo sa. Objektif videyo a jodi a se pale de endis sentetik. E lòske nou pale de endis sentetik, se de endis bousye ki baze sou de aktif bousye. Ok, e men brokè ki prezante endis sentetik sa, se Deriv. Ok? Deriv la li menm, li se yon platfòm regile, ok, se yon brokè regile li ye, e li la trè lontan, ok, e m te fè de videyo sou kanal la kote m te pale kòman pou yon moun enskri nan Deriv e kòman pou fè ouvèti yon kont demonstrasyon, kapab trade endis sentetik yo. Men pa kont, sa k fè yo plis rekonèt Deriv sentetik, se patikilarite l gen ladan an ki ofri de endis. Ok? E si m ap montre nou endis la, w ap wè de endis ki trè volatil, mwen volatil. Tank nimewo a pli gran, donk la volatilité est très excessive. Tank nimewo a pi piti, nivo volatilite a pi ba. Pa egzanp, la n ap wè plizyè aktif, ok? Pa egzanp, n ap wè la aktif continuous indice yo. E pa egzanp, n ap jwenn volatility 10 first index, n ap jwenn volatility 10 index senp lan. E n ap jwenn, dabò sa fè yo first index, se paske yo pi volatil ke senp lan. Donk sa n ap jwenn volatility 50 index. Men nan tout volatility sa yo, e sa k pi volatil la se 75, e premye index la. Ok? Donk, e ann desann pi ba, n ap jwenn crash and boom. Ok, crash and boom yo se toujou de endis bousye. Ok, yo baze sou crash and boom nan, yo menm yo baze sou de tandans. Pa egzanp, am sou crash and boom, w ap wè yo gen de tandans byen defini, avèk de sa k rele spikes, sa se yon spikes. Gen de boom nan, li gen de spikes osye, e crash la li menm, li gen de spikes besye. Ok, donk, e sa se fè pati de crash and boom. E n ap gen sa k rele tou de jump. Nan jump la gen plizyè nimewo, jump 10, jump 25, jump 50. E nivo jump, nimewo jump la pli elve, se tan ke jump sa li pli volatil. Donk, fon brèf pale de endis yo. Donk, kounya la, kisa k pral fèt? Yon moun ka chwazi trade forex oubyen ou trade endis sentetik. Donk, kounya la, kisa ou dwe genyen pou jwenn endis sentetik yo? W ap enskri nan brokè a, n ap wè link nan deskripsyon videyo a. Donk, anndan platfòm Deriv lan, gen yon pati ki rele D-Trader. D-Trader, se yon nouvo pati ke yo mete nan brokè a, Deriv lan, kote ou kapab itilize de sistèm de trading e trè avanse, parèy avèk de trading binary option. E menm gen de sistèm avanse. Ok, pa egzanp, mwen sou D-Trader la. Nan D-Trader a, mwen jwenn sa k rele multipliers. Sa vle di, piske m sou aktif boom and crash, yo ban m sèl multipliers. Ann chanje aktif, m pral mete l sou aktif volatility 10 index. Ok, dan volatility 10 index, kounye a m ap wè tout nivo de trading ke yo ban mwen, tout fason ke m kapab trade sou pair sa. M kapab trade avèk multipliers, m kapab trade avèk rise and fall, m kapab trade higher lower, touch no touch, matches differs, even odd, over under. Ok. Mwen, nou gen yon kou trading sentetik. Si w ta renmen pran kou trading sentetik lan, w ap pran nimewo nou nan deskripsyon an, w ap just ekri nou sou WhatsApp, epi w ap hire kou, w ap kòmsi pran kou pa w la sou Zoom. Ok? Kou endis sentetik lan, se 60 dola li ye, l ap dire sèlman yon mwa. Ok, w ap gen baz pou trade endis sentetik yo. Nou pa fè trè chè, paske nou vle ede kominote ayisyèn nan. Donk, nou p ap, se nan kou a ke n ap debat sistèm sa yo, kòman pou ka trade nan tout sistèm sa yo. Men ann fon pase sou rise and fall la. Rise and fall la, se rise vle di wo, fall vle di tonbe, sa vle di lè mache a tonbe, sa vle di anba. Te kapab di buy and sell. Ok. Rise and fall la, li menm jan avèk trading binary option nan, lè w ap trade li sou Deriv, lè w ap li graf la. Ok, men, sèl patikilarite gen ladan, yo ba w plis pousantaj de gen ki pi elve ke ni Quotex, ni Quotex, ni Pocket Option, avèk ni tout lòt IQ Option, ni tout lòt platfòm de trading opsyon yo, Deriv, lè w trade sistèm rise and fall la sou li, ba w plis gen, ok? Ba w plis gen. Donk, epi li pi fasil tou pou predi market la. E sa fè, prefere trade opsyon sou Deriv ke m al trade opsyon sou lòt platfòm binary option yo, pa egzanp Quotex, ok? Paske m ka predi mache a pi byen e mwen kapab gen pwobabilite de game nan pi elve. Ok? Donk, se tout patikilarite sa a ke Deriv li menm li gen. Donk, nou p ap fè tout etalaj pou videyo a pa twò long apwopo de synthetic Helix la. Donk, kounye a la, ann fè yon analiz sou multipliers la. Multipliers la, se yon sòt de trading kote ke, menm jan w te pran trade sou MT4, men sèl patikilarite ki gen ladan l, ou ka ogmante pwofi a de 1000%. Ok? Jiska 1000%, 200 jiska 1000%. Donk, chak pri a fè yon mouvman, pri a ou ka miltipliye l pa 200, 300, jiska 1000. Se yon bèl opòtinite pou ou menm pou fè lajan sou Deriv. Men, fò w konn sa w ap fè a. Fò w pran fòmasyon, fò w konn, pa egzanp, ban m lanse yon trade à la hausse nan multipliers la. Ou ka klotire pwofi a nenpòt lè w vle. Depi w satisfè avèk gen an. Ok? Pa egzanp, m mete l sou 1000, m met montan an, pa egzanp, m met montan an la, epi w wè trade la ap mache la. Donk, yon fwa ke trade la an pwofi, m ka just klotire l. Ok? Sa vle di l miltipliye pri a pa 1000 lè sa. Ok, m ka just klotire l la. Konprann? Sa se yon fason pou montre w ke multipliers la, kijan li menm li fonksyone. Ok? Donk, selon analiz mwen, mache a li menm, li gen pou monte. Se pou sa se m fèk pran à la hausse la, li gen pou monte anlè. Donk, lè m fèk pran nan la, mache a fè tèt, fè ti desann la, e sa fè w wè li wouj. Men, pwobabilite a se mache a, analiz la, li monte, l ap monte. Ok, donk, lè mache a monte menm, yon fwa ke m satisfè a pwofi an, m ap just peze close, epi klotire. Donk, se sa k multipliers la. Ok? Donk, se tout sa yo ki genyen kòm patikilarite nan Deriv. Ok? Apre sa, genyen ankò even odd, over under. Gen tout patikilarite ke ou menm ou kapab jwenn. Nan men, pa egzanp, nan even la, konn sa k rele tik. Donk, mache a li menm li pran 10 tik, apre 10 tik si l anba oubyen 10 tik si anlè, ou fè pwofi. L ap ba w 96% si w genyen. Ok? Pa egzanp la, m pran trade la à la baisse. Apre 10 tik, si 10 tik mache a pa anba, apre tik la, donk m ap pèdi. Konprann? Donk si 10 tik la mache anba tou, m ap genyen. La n 5 tik, 6 tik, 7 tik, 8 tik, 9 tik, mache a still pa anba. Ok, m genyen. Fè 7 dola pwofi. Donk, la, n ap gade, m mete won. Sa k fè m di won, se paske m gentan wè, selon analiz mwen, mache a, l ap desann, l ap kontinye desann. Wi, mwen genyen. Donk, sa se odd, ok, even. Donk, sa se yon tip de trading ou ka fè ki baze sou tik. Donk, si m ap pran pale de Deriv la, m ka pran anpil tan. E donk, si ou menm ou enterese a fòmasyon synthetic indice lan, ou ka toujou kontakte nou. Si w ta renmen eksplore Deriv, link la nan deskripsyon videyo a, ouvri yon kont. Ou konprann? Sa k pi bèl nan Deriv la, ou pa bezwen anpil kòb pou kòmanse trade sou li, apati de 10 dola, ou kapab kòmanse trade sou Deriv. Ok? Mèsi dèske ou t ap gad videyo sa avè m. Pa bliye abone a kanal la. E chak jou n ap pote de konesans pou ou nan domèn nan. Toujou rete konekte ansanm avè nou. Mèsi.